Yon pawòl ka transfòme lavi w. Yon salitasyon trè espesyal avèk ou menm ki tonbe sou videyo sa a. Ke Lesenyè beni w. M vin pataje avè w yon gwo pawòl. Ou konn ki pawòl li ye? Lòske ou onore Lesenyè an sekrè, Lesenyè li onore w an piblik. Lèw onore dyab an sekrè li dezonorew an piblik. M swete tout sa wap fè an sekrè yo fèl pou la glwa de Dye. Fè sa kap fè kè Bondye kontan a la manyè de Joseph ki te jwenn okazyon poul kouche madan Potifa pèsòn pa tap konnen men Joseph chwazi onore Bondye kote moun pa wèl enben li Seyè leve Joseph I fè l premye minis nan yon peyi etranje. Ou ka konprann sa? David te anba raje a. Li pa t gen pèsonn avè l, men l onore Bondye anba raje a. Ebyen, w ap wè, lè pou Bondye te onore l, li onore l devan tout moun. M ap pale avèk yon David la, m ap pale avèk yon Jozèf. Leseyè bezwen leve, men l bezwen pou onore l lòske w poukont ou. Ala mwen gen de otè ak chante. Mwen vle sanble Jezi. Lè mwen sèl ou pami moun. Lè ou pami moun, gon fason pou sanble Jezikri. Lè ou pou kont ou, gon fason pou sanble Jezikri. M espere ke Leseyè beni w. Si ou resevwa pawòl sa a, li gen kapasite pou l fè gwo bagay anndan lavi w. N ap kwaze nan lòt videyo, o non de Jezi.